bagay. Li renmen m jan pou l te renmen m apre li pa fè m anyen ankò. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt se kòkòt nou renmen anpil anpil la. And jodi a mwen vini avèk videyo nou tout nèt ap tann nan nan men mwen. And videyo sa rele 5 langaj de lanmou. 5 langaj de lanmou, mwen pral di nou toule 5 langaj de lanmou jodi a. And anvan mwen kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, vin fè yon pati nan fanmi an. N ap resevwa w avèk men ouvri, ok? Pa bliye pou abòne a chanèl la, and lè w fin abòne a chanèl la, pa bliye pou peze ti klòch la, pou kenenpòt fwa ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou w ka jwenn li dirèkteman nan telefòn ou. Nan telefòn ou, kenenpòt bagay ou genyen an, ok? So, videyo sa rele 5 langaj de lanmou. Mwen pral di nou tou le 5 langaj de lanmou. And si yon moun w ap gade, si yon moun w ap gade m ou ta vle gen liv sa, liv sa se an anglè li ye, ou ka achte li nan Barnes and Nobles, se la m te achte li. And ou ka achte li nan Amazon. Yo vann li nan Amazon. Si w pa gen Amazon, m ap mete toule de link yo anba nan deskripsyon an, paske mwen ta vle pou tout moun ki nan relasyon, ki marye, pou yo achte liv sa. Paske lè m di w liv sa ap ede w, liv sa ap ede w anpil, paske li ede mwen menm avèk mari m anpil. M te konn tande de liv sa nan radyo stasyon, radyo stasyon Christian, moun ki kwè nan Bondye. Moun ki ekri liv sa, se on counselor li ye, on Christian li ye, on homme de Dieu, on homme de Dieu, m pa konnen se konsa w di li. Yeah, on levanjil li ye, li ekri liv sa, and se on counselor li ye. Counselor vle di se on moun ki, lè moun ki renmen, lè moun ki marye gen pwoblèm, y al pale avè l, y al pale avè li, and li ede yo avèk maryaj yo, ede yo pale, ede yo fikse pwoblèm yo genyen nan maryaj la. Li gen konbyen tan depi l ap fè bagay sa, m kwè l ka gen menm 20 tan, m bliye, but li gen konbyen tan l ap fè bagay counselor a ede moun, and then nan ede l ap ede moun, li wè pwoblèm moun yo genyen, sa vle di ke moun yo pa konnen langaj moun yo marye, langaj moun yo renmen. So, li vin ekri liv sa pou l di nou 5 langaj de lanmou, pou w ka konnen langaj lanmou mari w, madanm ou, tout moun nèt, ok? Lè m fin li liv sa, mwen li liv sa nan yon sèl jou. Lè m di w m li liv sa nan yon sèl jou, mwen li liv sa nan yon sèl jou, tanske liv la gen bon bagay ladan l, tout bagay nèt ki ladan l se bon bagay nèt, pa gon move bagay nèt nan liv sa. Mwen fin li liv la, and then mwen fè mari mwen li liv la. Di w liv la bon, m pale tout moun nèt de liv la. Menm jodi a m al travay, mwen di coworker mwen de liv la, bòs mwen li di konsa li te gentan liv la, li liv la, li gentan fè tès li, li konnen ki langaj lanmou li. Coworker mwen, li travay avè mwen, li di pou m prete l liv la pou l ka li liv la. Men, yeah, so mwen di kenenpòt moun ki renmen, ou ta vle pou relasyon w mache, ou ta vle konnen langaj lanmou mari w, madanm ou, kenenpòt la, li nan liv sa, mwen pral ba w 5 langaj de lanmou. Fò m ta gen yon ti flè bò tèt mwen paske se de lanmou n ap pale. Premye langaj de lanmou se words of affirmation. Words of affirmation vle di moun sa, langaj lanmou sa, se yon langaj moun nan renmen moun di l bon bagay. Tankou li renmen moun ba l konpliman, sa se langaj lanmou li. Li renmen moun di l bon bagay, bagay k ap fè l kè l kontan. Oh, ou bèl jodi a cheri. Oh, rad ou mete a bèl. Tankou pou apresye yo, yo renmen pou ba yo bon konpliman. A words of affirmation, moun nan renmen moun ba li bon ti mo, ba li bon ti konpliman. Si madanm ou al fè zong li, pou di madanm mwen, oh, zong ou bèl, tout bagay sa yo nèt. Oh, rad ou mete a bèl. Oh, baby ou bèl, bagay sa yo nèt. So, premye langaj de lanmou, words of affirmation, sa vle di moun nan renmen moun di li bon bagay, sa se langaj lanmou. Depi yon moun ap di l bon bagay, ap ba l bon ti konpliman, li santi like moun nan renmen li. Sa se langaj lanmou li. Sa se premye langaj de lanmou. Dezyèm langaj de lanmou, sa se langaj lanmou pa m, ok? Sa se langaj lanmou pa m. Sa se jan mwen santi on moun renmen mwen. Sa se langaj lanmou m. Menm mari, mwen gen de langaj lanmou. M ap fin di nou ki langaj lanmou mwen nan fen, but sa se premye langaj lanmou mwen. Langaj lanmou mwen se quality time, ok? Quality time, sa vle di ke fò on moun, fò pran tan avè mwen, pou mete tan apa avè mwen, pou pale avè mwen, pou ban m tout atansyon w, pou mete tan apa pou mwen, pou moutre mwen ke ou renmen mwen. Sa se langaj lanmou pa m. Depi yon moun pran tan nan vi li, nan tout sa l ap fè, pou l mete yon ti tan apa pou mwen, sa ap moutre mwen ou renmen mwen nèt. Sa se langaj lanmou mwen. Sa ap fè m damou w. Lè m di w damou, sa ap fè m damou w nèt, paske sa se langaj lanmou mwen. Quality time, fò w pran tan, pou fò w pran tan nan sa w ap fè pou mete yon tan apa pou moun nan, pou pale a moun nan, pou bay tout moun nan atansyon, tankou cheri, sa w te fè jodi a, kijan travay la te ye, pou m chita, pou m ap eksplike w nèt tout bagay nan vi mwen, pou nou pale, pou w ap tande m, pou ban m tout atansyon nèt. Sa se langaj lanmou pa m, ok? Sa se dezyèm langaj lanmou. Pran san w pou pale a moun nan, and then fò w tande sa moun nan ap di tou, ok? Fò w tande sa moun nan ap di. Gen moun w ap pale avè yo, yo pa tande anyen w ap di. Fò w pran, like, fò, tankou si yon moun ap pale avè w, pou w ap di, oh, e vre? E sa k te pase, cheri? Oh, you know, ou nan konvèsasyon an avè yo. Sa se langaj pa mwen. Langaj lanmou, paske gen senk langaj lanmou. Twazyèm langaj lanmou, sa se dezyèm langaj lanmou mwen, m gen de langaj lanmou. Si n ap gade videyo mwen, nou gentan konnen wè sa. Nou gentan wè sa, nou wè detanzantan mari m nan ap ban m ti kado. Receiving gifts, ok? Receiving gifts, sa vle di moun nan renmen moun ba l kado, ok? Menm si se pa gwo kado, ti kado, moun nan renmen lè ou ba l kado, ok? Gen moun sa se langaj lanmou pa yo. Ba yo ti kado. Menm si w al travay la, ou achte yon ti kat, yon ti flè, yon ti chocolate, yon ti bagay, sa fè yo kontan, sa fè yo santi ou renmen yo, sa fè santi ou apresye yo, paske nan tout tan, nan tout bagay w ap fè, ou chonje yo, achte yon ti kado pou yo, tout bagay sa yo, sa fè moun nan konnen ou renmen l, sa se langaj lanmou moun. Sa se, mwen gen de langaj lanmou. Langaj lanmou mwen se quality time, sa vle di fò w retire tan apa pou mwen, pou ban m tout atansyon ou, pou m ap pale w de sa k pase m, pou m ap pale w de bagay, pou n ap pale, pou mete tout atansyon w sou mwen. Sa se premye langaj lanmou mwen. Dezyèm langaj lanmou mwen se m renmen kado. Nou gentan wè sa. Nou gentan wè m renmen kado. Detanzantan nou wè m ap poste ti kado mari m nan achte pou mwen, paske mari m nan li konn langaj lanmou m, mwen konn langaj lanmou li. Paske nou li liv la, lè nou fin li liv la, nou fè tès nou. Gen tès tou wi. Lè w fin li liv la, fò w al fè tès la pou w wè ki langaj lanmou w. Depi m fin li liv la, m te gentan konn langaj lanmou m, m te gentan konn langaj mari m. Bon, m al fè tès la anyways, and sa tès la, sa m te gentan panse a, tès la gentan di m. Li renmen kado. Gen gason yo pa p achte ti kado bay madanm yo, fò w achte ti kado bay madanm ou paske w pa konnen sa se langaj lanmou madanm ou. Li ka langaj lanmou madanm ou, ou pa konnen. Lè w pa ba moun nan langaj lanmou li, moun nan santi, ou wè yon machin, lè machin nan pa gen gaz, li pa ka kouri, se konsa moun nan santi l. Depi moun nan pa renmen w jan w vle renmen an, anyen p ap mache paske tout moun gen yon jan yo vle moun renmen yo. Katriyèm langaj lanmou, act of service, ok? Act of service vle di, moun nan renmen lè w fè sèvis pou li, menm si se yon sèvis ou pa ta vle fè, but ou fè li pou fè kè moun nan kontan. Tankou mari m, mari m pa renmen mwen fè manje, ou konprann mwen? Si lanmou, si love language mwen, si langaj lanmou mwen te m renmen moun fè bagay pou mwen, like, menm si l pa vle fè l, li t ap fè l, paske konnen lè l fè li, sa vle di ke l ap moutre mwen li renmen mwen, paske sa se langaj lanmou m. Si w ap fè yon bagay mwen renmen, and then menm si w pa bezwen fè l, sa moutre mwen sa se langaj lanmou mwen. Paske ou konnen moun nan se sa li renmen, so ou fè li pou li. Sa vle di ke w ap bay langaj lanmou li manje. Fò w bay langaj lanmou an manje, paske si w pa bay langaj lanmou an manje, yon lè moun nan ap leve, l ap di konsa, ou pa renmen m jan m vle renmen an. Menm si w te fè tout bagay nèt, menm si w te fè tout bagay nan syèl la, depi w pa konn langaj lanmou mari w, mennaj ou, tout bagay sa yo, bagay la p ap mache byen menm. Menm si w te fè tout bagay, y ap di konsa w pa fè anyen. Paske w konn poukisa? Paske ou pa bay langaj lanmou yo manje. Fò w renmen yo jan yo vle renmen. Si yo renmen act of service, tankou yo renmen w fè bagay pou yo, ede yo, tankou mari m konsa li ye. Li renmen m fè bagay pou li. Menm lè l ap manje, E mwen k pou al makwowev manje a. Mwen k pou al retire manje a. Pou m mete manje a sou tab la pou li. Pran ti ji ba li. Pran ti bagay ba li. You know, li renmen sa anpil. Se konsa, se konsa pou li mwen moutre li mwen renmen li. So, mwen toujou fè ti bagay sa yo. M pa menm kite l retire manje l nan makwowev, retire manje l, chofe manje l. M fè tout ti bagay sa yo pou li. Paske m konnen sa se langaj lanmou l. Depi m fè sa yo pou li, l ap konnen mwen renmen li. Ok? Tankou fè ti manje, ou ka fè ti manje, ou netwaye kay la, clean bagay sa yo. Paske menm si w pa vle fè l, gason pa renmen fè bagay sa yo. But si sa se langaj madanm ou, fò w fè li kanmenm. Paske si w renmen moun nan, fò w bay langaj moun nan manje. Ok, mwen di manje a, m ap use li tankou on ekspresyon. M pa konnen, expression, ok? M ap use li tankou on expression, fò w bay langaj, fò w renmen moun nan jan li vle renmen w. Si moun nan renmen act of service, tankou li renmen pou fè bagay pou li, tankou retire ti manje l pou li, clean kay la, ede l netwaye kay la, tout bagay sa yo nèt. Chanje daypè pitit la, chanje dra sou kabann nan, menm si w pa ta vle fè l, ou konnen se langaj lanmou mari w, fò w fè li, langaj lanmou madanm ou, fò w fè li, paske fò w bay langaj, fò w renmen moun nan jan li vle renmen, paske lè m di w ka fè tout bagay nèt, ou te ka bay moun nan 1 milyon dola, but si w pa renmen moun nan jan li vle renmen, se tankou nan tèt li ou pa renmen li vre. Ou pa renmen l vre, l ap santi li sou i. Ou konnen lè yon machin pa gen gaz, ou santi w sou i. Ou konnen lè w fè jounen w pa manje, ou santi w pral tonbe, se konsa moun nan ap ye. Paske si w pa renmen moun nan jan li vle pou renmen l nan, l ap tankou, l ap santi li pral endispoze. Paske li pa gen anyen nan men, li pa gen anyen nan men l menm. Li pa gen anyen nan gaz, li pa gen anyen nan kè l, li pa gen anyen nan machin li, ou pa ba l lanmou jan li vle merite lanmou an. Sa se katriyèm langaj lanmou, ok? Katriyèm langaj lanmou, ok? Si nou ta vle mete liv sa nan, si nou ta vle mete liv la nan tiraj la, fè m konnen. Kounye a nou prale nan senkyèm langaj lanmou. Senkyèm langaj lanmou. Senkyèm langaj lanmou se physical touch. Oh, sa se yon bon bagay. Physical touch, tankou moun nan bezwen pou manyen li fizikman, ok? M pa konnen si yo di fizik, fiziko, ha, nou konprann sa m ap di a. Moun nan renmen pou manyen tout ti kò li. Tout ti kò li, menm si w ap pase, ou fè yon ti manyen bouda madanm ou, fè yon ti manyen figi l, fè yon ti bo l, fè yon ti karese l, ha, nou konnen bagay yo, nou konnen bagay yo. Moun nan renmen pou manyen men l, pou ap ba l ti bo lè w ap mache, ou kenbe l, tout bagay sa yo nèt. Se konsa, sa se langaj lanmou li. Sa se langaj lanmou. Lè w fè sa, moun nan ap renmen ou amò, ok? Anpil gason, sa se langaj lanmou yo. Anpil gason, sa se langaj lanmou yo. M pa kache di w sa. Yo renmen manyen, yo renmen bo, yo renmen, yo toujou anvi w, yo toujou vle pou ba yo bagay la. Nou konprann sa m ap di yo. Sa se langaj lanmou yo. Sa se langaj lanmou yo, medam, madanm. Sa se langaj lanmou yo. Yo renmen lè w ap manyen yo, ba yo ti bo, ba yo bagay la, ba yo ladous la lè yo vle l. Ba yo ladous la lè yo vle l. Sa se langaj lanmou yo, physical touch. Yo renmen lè w manyen yo. Depi w wè yon gason de tanzantan, like, li toujou vle pou manyen l, li toujou, like, li toujou ap man, like, ou konprann, nou konprann sa m ap di a. Sa se langaj lanmou yo, physical touch, yo renmen moun manyen yo, renmen ou ba yo ti bizou, toujou sou yo, toujou bò yo, ap bo ti kou yo, tout ti bagay sa yo, manyen. M pa kache di w, liv sa ede mwen menm avèk mari m anpil, paske nou gen 6 an marye, nou gen 6 an marye, gen yon lè nou te rive, se tankou nou pa t konn langaj lanmou lòt. And then, liv sa eksplike w tou, nan kòmansman an, lè w fèk renmen a moun, moun nan ap fè tout langaj lanmou sa yo nan liv la. L ap fè tout langaj lanmou sa yo nan liv la. And then apre, pitit, li di lè 1 an ou 2 zan yo rive, se lè sa tout bagay. Ou konnen lè w fèk renmen yon moun, bagay yo cho, bagay yo bagay. Apre, bagay yo ap desann. And lè konsa, ou pa konn langaj lanmou moun nan. Paske moun nan te fè, nan kòmansman li fè tout bagay nèt pou l genyen w, apre li pa fè anyen. Lè w li liv sa, l ap di ou kijan pou kontinye renmen moun nan jan li vle renmen. Paske gen moun ou wè nan kòmansman, yo toujou ap di konsa, oh, nan kòmansman li fè tout bagay, li renmen m jan pou l te renmen m, apre li pa fè m anyen ankò. Ya, ya, se konsa liv la di w. And, ban m di nou yon bagay, jan ou ka fè konnen langaj lanmou mari w, mennaj ou, panse nan tèt ou, nan tout tan mwen gen avè l, kisa li toujou ap di mwen pa ba li? Ok? Panse de sa, kisa li toujou ap di mwen pa ba li? Se sèvis li di m pa ba li? se manyen, se afeksyon, li di m pa ba li afeksyon, m pa bo l, m pa fè tout bagay sa yo. Oh, li toujou ap plenyen, mwen pa ba li kado, mwen pa ba li kado. Oh, li toujou di konsa m pa ba li konpliman. Panse nan tèt ou, nan tout bagay nèt depi lè mwen avè moun nan, kisa moun sa toujou ap di mwen pa ba li, and lè ou panse a sa pitit mwen, w ap konnen langaj lanmou moun ou renmen an. W ap konnen langaj lanmou moun ou renmen an, and then lè w fin konnen langaj lanmou li pitit, al renmen moun sa jan li vle pou w renmen l. But sa se 5 langaj lanmou yo guys. Mwen swete nou pran tout bagay m ap di a vre, paske lè m di w lè m li liv sa, m santi se yon sekrè, se yon sekrè Bondye voye ban mwen pou m konn kijan pou m viv avèk mari m. M pa kache di w, anpil moun toujou ap di konsa mwen ak mari m nou perfect. Pa gen perfect a pa egziste, ok? Bagay perfect a pa egziste. Nou te pase anpil mizè anvan nou rive kote pou nou rive a, e m pa kache di nou, Homme de Dieu sa ki ekri liv sa a, li te konn sa l ap fè. Se Bondye ki itilize l pou li ekri liv sa a. M pale tout moun de liv sa, pitit. Ou pa bezwen peye m pou m pale de liv sa, guys. Sa se 5 langaj lanmou yo, ok? 5 langaj lanmou, words of affirmation. Bay madanm ou bon ti konpliman. Si w wè madanm ou, mennaj ou toujou ap pale nan tèt ou, di w pa ba yo bon ti konpliman. Sa se langaj lanmou yo, toujou ba yo konpliman. Di yo cheri, zong ou bèl, cheve w bèl cheri, ou bèl cheri, rad ou mete a bèl. Ba yo konpliman chak jou. Chak jou ba yo bon ti konpliman. Sa ap fè yo moutre ke ou renmen yo anpil. And then act of service, fè bon ti bagay pou mari w, madanm ou. Retire ti manje l nan makore a, clean ti kay la, ede l ak timoun yo, menm si w pa ta vle fè l, but ou konnen sa se langaj lanmou, li apresye lè w fè li, fè l pou li, act of service, sa se yon dezyèm langaj lanmou. Twazyèm langaj lanmou se bay ti kado. Ou konnen medam yo renmen kado. Gen gason tou yo renmen kado. Ba yo ti kado, menm si se yon ti chocolate, yon ti kat, ekri yon bon ti bagay. Sa fè kè yo kontan paske y ap di, oh, li panse avè m. Li panse avè m, sa se yon lòt langaj lanmou. Gen fanm ki renmen sa nèt, tankou mwen menm, m renmen sa. Nou wè de tanzantan mari m ap ban m ti kado paske li konnen pou l bay kè m lanmou, pou l renmen mwen jan mwen ta vle l renmen mwen, so li renmen mwen jan li ta vle m renmen m. Lanmou pa selfish, lanmou pa selfish, ok? Fòk ou renmen moun nan jan moun nan vle ou renmen li. And then yon lòt ankò se quality time, pase bon ti tan ak moun nan, sa se mwen. Depi ou pase tan avè mwen pou konnen jan m ye, pou pale avè m, vin wè m, tout bagay sa yo nèt, mete tout atansyon sou mwen. Oh, sa ap moutre ke ou renmen mwen. Depi yon moun pa fè sa pou mwen, m pa santi w renmen m. M pa kache di w sa. Depi w pa fè sa pou mwen, m pa santi w renmen m, paske sa se langaj lanmou mwen. Ou te mèt ap fè tout lòt bagay yo pou mwen, sa p ap moutre ke ou renmen m. Se langaj lanmou mwen. Fò ou renmen mwen jan mwen vle ou renmen mwen. And then, senkyèm nan se physical touch. Ou konnen gen moun yo vle pou manyen yo, ba yo ti bizou, yo renmen pou affectionate, ba yo ti lanmou, yo toujou bezwen bagay la tout tan. Bagay la se pa l li ye, ba li bagay la. Se pa l li ye, ba li bagay la. De tanzantan yo bezwen li, sa se kijan, sa se konsa ou moutre ke ou renmen yo. Sa se 5 langaj lanmou, guys. Mwen swete nou pran tout bon m ap di yo. Mwen swete nou pran sa yo an pratik, n al fè yo pou mari nou, madanm nou, renmen yo, renmen yo jan yo vle pou renmen yo, paske m di w, menm si w t ap fè yon milyon bagay pou yo, si w pa renmen jan ou renmen yo, bagay la p ap mache, bagay la ap toujou gen pwoblèm. So, mwen di nou mèsi, guys. Si yon moun ta vle pou m mete liv sa nan tiraj la, m ap mete l nan tiraj la. Videyo a, ki lòt videyo nou ta vle pou m fè? Mwen di nou mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. Pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou pataje videyo sa, guys. Pa bliye pou nou pataje videyo a pou moun ka konnen langaj lanmou mari yo, madanm yo, pou ka renmen yo, pou bagay yo ka toujou mache. Mwen di nou mèsi anpil, guys. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Di m si nou renmen videyo a, and m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!